Lamitye, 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 poukisa w ap kriye? Ou gen lontan wi w ap kriye. Ou chita w mete men nan machwè w. W ap di, mezanmi, kisa m ka fè? Kisa m dwe fè? Kòman m dwe fè? Ebyen, n ap di w, ou se yon milyonè. Ou wè kote w chita la, ou pa gen yon goud nan pòch ou, men ou se yon milyonè. Ou se yon milyonè souzantandi. Ou se yon milyonè ou pa janm konnen si ou menm ou se yon milyonè. Nan lespri w, ou di ou se yon malere. Li pi fasil pou yon moun di l se malere, olye pou l ta di l se yon milyonè. Li pi fasil pou yon moun di li lèd, olye pou l ta fyè de li menm pou l di, wi mwen se yon bèl moun. Si w pa t konnen w te yon bèl moun, mwen menm mwen di w se yon bèl moun. E gade w byen w ap wè. Ou se yon bèl moun. Ou gen anpil valè, men dèfwa se ou ki pa valorize tèt ou. Ou pa valorize tèt ou lefètke w ap panse negatif. Ou toujou panse bagay difisil pou w fè. Ou toujou mete nan tèt ou, èske entèl p ap ri m si toutfwa m ta fè tèl komès, oubyen èske entèl p ap ri m si toutfwa m ta di l tèl bagay? Pa janm dekouraje tante pou w kapab reyisi. Pou w reyisi, fòk ou tante. E pa gen pèsòn moun ki tante ki p ap reyisi. E pa bliye, pandan w ap tante pou w chèche reyisi, ou kapab pran echèk. Fè yon eksperyans. Grenn dola yo fè w kado a, pa manje l. Pran grenn dola sa a, envesti l nan yon ti bagay piti ki vann 1 dola. Al vann li, revann li, bat pou w kapab fè demi dola sou li oubyen 0,50. Konsa, envesti 1 dola 0,50 lan nan yon bagay ki pi gran. Achte l pou 1 dola 50, revann li pou 2 dola. Reenvesti 2 dola, achte yon bagay ki pi gwo, ki gen plis valè, revann li pou 2 dola. Konsa, 1 dola kapab devni 10 dola. 10 dola kapab devni 10 000 dola. 10 000 dola kapab devni 1 milyon dola. Ou wè ou se yon moun ki rich. Ou se yon moun ki rich, men ou pa konnen. Bay tèt ou yon objektif. Di mwen menm, mwen chwazi mete tèt mwen etanke yon biznisman. Mwen chwazi envesti nan yon objè ke m konnen ki kapab ede m nan yon ti tan aprè. Mwen felisite tout moun ki ap travay tè yo. Yo genyen anpil ladrès pou yo travay tè a. Lè yo fin travay, pou yo pran grenn plant lan, yo ta dwe manje l, yo pran grenn pwa oubyen grenn mayi yo ta dwe manje l, yo plante l. Yo pa menm konnen si foumi p ap manje l anba tè a, men yo lage l anba tè a. Apre 3, 4 mwa, apre yon ti tan, li boujonnen. Depi l boujonnen, li grandi. Li grandi, li vin bay fwi. Se pou m fè w konnen ou menm ki konnen w pa anyen, depi w wè w kapab fèt, ou fèt pou yon rezon. E si w wè w la toujou, ou la pou yon rezon ke menm ou menm ou pa konnen. Ou gen anpil valè pou moun ki pa ba w valè a. Ou gen anpil valè, menm ou menm ou pa bay tèt ou valè. E si w ta konn kantite valè ke w genyen, ta sanble ou pa t ap pale avèk moun. Gade w byen, w ap wè valè a nan ou. Men w dwe mete valè ke w genyen an an valè. Lè w mete valè ke w genyen an an valè, lòt moun k ap gade w ap valorize w plis. Lamitye, pa fè m pale anpil. Mete tèt ou an plas. Sekrè nou ap chache lontan an, nou jwenn li. Men, mwen vle pataje l avèk ou. E moutre w kòman ou kapab fè 1 dola tounen 10 dola e 10 dola tounen 1 milyon dola. De mesye sa yo, yonn se pozitif, lòt la se negatif. Yo jwenn yon pye fwi, yo chak jwenn yon pye fwi ki gen yon grenn fwi ladan l. Lòt la pran grenn fwi pa l la, l manje l. Men lòt la li menm, li vide dlo, li wouze pa l la. Gade aksyon an pou wè. Plant sa a, li rele banbou. Li pran 3 zan pou l boujonnen. Men li grandi chak inèdtan 5 santimèt. Depi w boujonnen, w ap grandi. E depi w grandi, w ap bay fwi. Pandan w poko bay fwi a, tout moun imilye w. Yo abandone w. Men, gen yon lè k ap rive, se moun k ap chèche w, ou menm ou p ap ka gen tan pou chèche moun, paske se fwi w yo k ap rale moun vin kole sou ou. Y ap menm bezwen goute w.